konstate. M konstate ke m ale, nou pa ret nan radyo Ibo. Moun ki konn ap di sa yo. M ale, m ap gade emisyon yo, nou pa vin soutni emisyon anba live la. Pandan ke nou t ap mande moun ki kolaboratris mwen, kijan yo fè chita avè m. Paske m pa pwofesyonèl. Men moun ki pwofesyonèl la, mwen wè ke nou pa al swiv li. Moun ki t ap voye moute yo, nou pa al swiv li. Paske se pa vilgè a k ba nou pwoblèm. Se sa m ap di yo k deranje nou. Sa m ap di yo deranje nou, kon a la n ap pase pa lòt moun pou nou fè divizyon, pou nou kapab di, a, kijan w fè chita avèk misye. Men m konstate ke, tout moun konstate ke misye pa la ankò, n ale tou. E m si ke gen anpil nan nou la, nou vin met bounda nou anba live la pou nou tande m. Nenpòt lè Erol di m, bon Roody m ap rele emisyon lan epi pa gen pwoblèm. Se sa nou vle, kisa nou vle. San okenn pwoblèm. Apre sa, genyen anpil radyo an pwovens, yo menm mwen ba yo dwa, yo mèt rele emisyon an. Paske yo pa lan lwès lan, yo p ap vrèman deranje m. E lwès la.